Welcome to Faena Friends! Mwen se Farah e Naika! Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Donk jodi a nou pote yon ti reyaksyon sou foto. Ansyen foto, fò presize. Ansyen foto nou yo guys. Donk jodi a, prepare nou, yon moun ou ri, nou bloke w. Ou pap janm monte sou Faena ankò. Ok? Nou di mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la, espesyalman yon gwo mèsi a Mike and Fabi, Pierre-Louis Family! Donk guys, jodi a nou vini avèk ti videyo sa pou nou, paske se yon videyo ke ou mande nou anpil sou Instagram ke, ah, m wè nou bèl, oh m ta renmen wè nou, m bay foto lè m te, m bay foto lè m te piti guys, paske tout afè m te bay nan tranbleman de tè, donk dja. Ok, donk se ti foto zonzon. Anpil moun di yo ta renmen wè kòman m te avan m fè pitit, avan m te ansent, so n ap tou wè guys. Donk, se foto sa nou pote. Donk, premyè foto. Nou pa twò zonzon ke sa lepòk. Non, m pa sonje yon lè m te zonzon. Donk, n ap afiche l nan ekran, men nou menm n ap gade l la. Donk, sa se. E pa zonzon an non pwoblèm nan. Sou desi yo. Ou plizoumwen. Men kot sa pral la? Non, mwen menm, non, guys, m pa konprann fòm, paske sa se pa mwen menm. M pa konprann fòm vizaj mwen. Guys, avan Farah di kwakseswa, ban m ba nou yon istwa. Ou wè foto sa? Konn sa m pi renmen ladan l? Sa k ti tititit lan? Sa k ti tititit lan? Gis, gis, gis. Guys, m pa t gen. Oh, dan m pa t bon. Dan m pa t bon. Pito te mazora vre ba. Dan m pa t bon, men, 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 men. Dan m pa t bon, dan m te dwat e gòch. Donk, yon moun yo wè sou chanèl lan, w ap wè ke m te gen sèk avan. Donk, kounya, sa e lè m te fenk, m te gentan gon. Farah te gen 2 pèl dan pa devan, guys. Nou konn, w a di e chiklèt mesye Wilson yo. Nou konn kòman chiklèt sa yo te rele ankò, m pa sonje. M pa konnen, chiklèt ap vin pale anpil la. Gwo chiklèt blan yo ki. E sa k bèl lan guys, malerezman, m fenk ka ap met sèk. Wè kounya m san sèk, nan 2 mwa ankò, yo mande pou m remete l ankò. Li ban mwen non guys, non an tou rete mwen jiska mentnan moun ap rele m ti sourout. Non, la la, m rat, m gra, m nòmal, m rat. Lòt semèn w ap chòvsourit. E ou menm w ap vin pale, gade sousi nan foto a. M pa bon menm, m konsyan. Sousi m pa t bon menm, lè sa m t apranti. Ti figi l t alonje, ti figi l te. E pa gwo boul pòmdetè sa m gen kounya kòm figi an non. Donk, men dezyèm foto. Aww, chak fwa m gad foto sa, li gon, nou sanble de ti inosan k pa t nan gason. Sa se yon bèl, mwen m pa t nan gason non mwen. Ou te nan ti lòm. Ti foto sa guys, li make nou anpil. Se te yon bèl, bèl, bèl istwa kote m te rete pandan konbyen tan kot Naïka. Yo te gon kay pou kont nou guys. Manman Naïka te ban nou kay li an pou nou te rete. Donk kay manmi an, li te gen kouran 24 sou 24. Donk e la nou te rete pou n al etidye. Manman m t al Sendomeng lè sa. Kòm nou rete, m pa bezwen di w. Ti fi pile. Ti gason. Ti gason pa t pase ti gason pa t pase. E manmi ap gade videyo a tande manmi. Zafè lekòl nou sèlman nou te regle. Manmi ban m di w, wè mwen m bay Naïka ka di w anndan chanm m te toujou rete mande Naïka kote l konn ye. Maten, midi e swa, desen anime, desen anime, repons, la rebelle, desen anime sèlman nou gade. M pa t janm te fè lòt bagay. Tande manman. Donk, twazyèm foto. Oh my God, ki chemiz sa k sou mwen la, guys? Non, chemiz sa jiska mentnan m love li. E m regrèt m pa t rantre avè l. Koulè yo te Yo viv. Depi m mete l nan lari Ayiti, tout moun te konn ap gade. Wi, m te anvi vòlè l yon lè. M te konn mete rad a Farah, chemiz Farah k sou mwen nan foto sa. Wè, wi, Naïka te konn mete rad avè m. Naïka te vrèman kòm sexy, an li te piti nèt, nèt, nèt. Kounya m gen 2 boul. Men anba l te, li pa t, nou pa t ka mete anba paske anba l te toujou pi laj. Donk sousi Naïka nan foto a. Zoome guys, zoom, zoom! Pou n wè sousi Naïka tankou e 2 janm bwa. 2 janm wi! Pa di w talon kikit gade kote m te toujou ap fè eseye fè mòn sa la. Mòn sa. Men l fè. Men m pa konn ki koulè nou te ye. Jou sa nou ta pral nan egzamen. Nou te gen koulè sou nou, koulè alkòl. Wi, alkòl. Jou sa nou ta pral nan egzamen. Men non restoran, Won Pwen. Pwen Ba. Pwen Ba restoran. Li nan Dèlma 83. M pa konn si l toujou la. Jou sa nou pral konpoze, guys. Nou tèlman te, nou tèlman nan aswè, nou pa t ka etidye, nou pa t ka kenbe. Kenbe, nou pa t ka kenbe leson an nan tèt nou. Tout jan nou eseye, nou pa kapab. Epi pandan n ap sòti, Naïka di, ann al bwè on ti Benedicta. Nou te konn bwè Benedicta. M di fi a, on ti Benedicta. Lè m gade nou pran senk boutèy. Lè n ap monte moto a, nou konsa. Nou konsa. Manke tonbe menm. Non, men sa k bèl la se ke, non, men sa k bèl la se ke nou reyisi egzamen an. Non, moun ki korije bagay sa te pi sou pase nou tout. Mwen lè m rive mwen wè yo konsa k ap vole, mwen te gade yon egzamen. Nou konpoze ak tout alkòl, nou pa konn anyen ak foto sa ap touye m. Ki koulè n te ye la menm? Oranj? Non, se filt nou mete sou foto a. Mwen se pa sa ki touye m nan. Se sousi nou ki nwa. A lepòk e pa nwa lan sèlman. Mwen m konnen m gen 2 talon ki kit nan fwontèn mwen kòm sousi. Men e espas sa nan mitan kò w la ou menm. Gade, nenpòt 25 lame ka make pa nan fwont sousi sa. On dirè m te kòmanse sousi a la. M pa ka konprann bagay konsa. Makiyaj mwen. Men nou te stil bèl. Mwen menm sa m renmen anpil se kolye m nan. Wè kolye m nan, li te espesyal. Ey, ou konn gad desen anime lè kout? Tankou e kolye granmè a. E pa manti non. Ou konn sa k bèl la, w a di se tout kiyèt nan kay la yo reyini nèt, yo koupe yo ti bout pa ti bout epi yo fè kolye m. J'adore. Mwa Naïka. M touye w nèt Naïka. Lè kout. M ap rive sou. M ap rive sou. Nou gen foto pou n rive sou. So guys, tout foto sa yo se Ayiti, ok? Ayiti. Donk, men foto sa. Bon, sa se. Sista t al nan djip! M pa ka ri. Sista t al nan djip. Sa w t al fè la? Ou t al fonn kisa la? Zo oubyen bagèt legede Farah k al fè spò? Guys, jou sa Naïka, li rele m, li di m konsa ke. Farah sanble a bouji nan desen anime. La Belle et la Bête. La Belle et la Bête la, l tou long. Bon m di nou, Naïka rele m, Naïka gen foli al fè spò, fò l jwenn ke Farah nan kò l, o ann al fè spò. M di ok, pa gen pwoblèm. Li ban m ransèyman sou spò a, 50 dola ameriken de sa pa mwa, pi se te Dèlma 87. M leve depa 5 è di maten, m al nan spò. Lè m rive, nèg la e lanmò, e pa. M santi m plat on sèl jou. Nèg la se testaman m t al fè ak nèg sa. Tèlman, mezanmi, nèg la prèske touye m, m di, non monchè Naïka, jamè o gran jamè. E mwen menm k al fè spò a sousi fèt, dèyè gason m te ye. Non, nou te byen bèl. N al bay, lè sa e ti mayo DJ Vava k te sou mwen. Ah, men DJ Nayou te sou mwen. Donk, sa se foto lè Naïka te potko fè pitit, guys. Potko menm a Canada. Non, nou potko. Wè, vrèman bèl. Fit, fit, shape mwen. Vrèman. Ah, Se la bèl epòk. Timoun oh. Vrèman la bèl epòk. Nou te vrè, li te vrèman bèl. Ti babi mwen te konsa, byen alonje. N ap vin konsa, lè n fin fè timoun nèt, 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 nèt. L'espoir fait vivre et vivre de mourir pour toi, mon amour. Mèt pwen an ramasel! Powèt! Bon, sa se lè m te Ayiti. Nou te toujou look, nou te toujou bizar, nou te toujou diferan de tout moun. E sa fè depi n fè sa nou mete pwent zòtèy nou atè, tout moun ap gade. Wè, nou te vrèman kòm, nou te bèl. Bon! Oh, nou te bèl, men sa k te pase bò. Nou te bèl! Guys, wè moun Ayiti k ap vin di, oh, yo konn peye alonj, yo konn sesi, yo konn sela. Mwen Manayka, mwen Manayka n al angaje yon fi, m tande ki ekstraòdinè nan peye alonj, nou chak la peye l 200 pyas. Nou ba l 400 dola pou l penyen tèt nou. Epi gade sa l fè nan tèt nou. Ou konn sa k bèl la? Fi a prèske ranmase sousi m. Ou kwè oblije m desine, redesine sousi a. Sa je m te gen la l te kale anlè konsa m pa konn. E mayo sa? Ki mayo mayo sa ye? Fi a ranmase tout fontenn mwen. M deja gen yon fontenn. Sa se ti foto nou te fè. Non, dènye ti foto Ayiti an. Men ni. M sanble yon moun ki pran kout manchèt bò tèt. Lè sa m te vin gra. Gade dan l. Lè sa m te Sendomeng, m te fè 3 mwa Sendomeng. Ap manje pica pollo. Lè m tounen, mezanmi, m tèlman gra, m te gra, gra, gra. Ou te pi gwo pase m alepòk. Wè, jis pa nan ponyèt, paske te toujou gen ponyèt. Men m te gwo anpil. Bon, pou Kanada. Rakonte istwa non, Naïka, paske istwa sa, jiska mentnan li depase m. E fò nou di moun yo se nan foto Sendomeng lan. Foto sa nou te wè lè n te Sendomeng lan, e la n te pèdi paspò nou an, guys. Wi, avèk alonj lan. Si nou pa konn istwa sa, al gade nan ansyen videyo nou, n ap wè story time. On sèl la nou gen sou chanèl lan, so n ap tou konprann. Ou n ap wè. Foto sa, guys. Mwen menm m pa ka konprann li, m pa konn sa k te pase non. Nou tande n ap vini Kanada, n ap danse. La se te premye fwa nou t ap rantre Kanada, guys. Lè sa nou t nan Inivèsite Montréal, nou t ap vini an mas 2016. Mezanmi, lè nou tande wi Kanada fè frèt, nou di men, nou pa bezwen bagay konsa, nou ekipe. En Haïti, y a tout, on s'entend. Hein? Menm si e chofè moto k mete manto Ayiti, men y a tout. Tout bagay. Nou di nou pral achte manto dèyè Petyonvil nan wonpwen an. Lè nou rive, nou menm nou te tèlman renmen mete bagay kolore. Koulè, kòmsi lè wè sa nan foto nou yo. Nou pa wè nan tout foto nou montre la, se raman nou wè nou an nwa. E isit m renmen nwa wi, paske ou fè plis tan ivè an nwa. Ah, nou pran koulè, vè fluoresan, oranj, wouj, ble, bagay pwisan pou nou vin Kanada. Lè ou wè nou, pou yo wè, pou lè nou, pou nou parèt pou tout moun voye je gade nou. Paske isit an ivè, se nwa, se ble, se koulè pal moun mete. Nou rantre, lè nou rantre, lè nou fin met abiye, matant mwen t ap gade nou biza. Li pa di nou anyen, men l gade nou biza. Li ta di nou depi nan. Wè, lè nou sòti, kote nou kanpe nan arè a, n ap tann otobis lan, lè n gade nou wè gon otobis timoun ki desann. Tout timoun yo nèt! Yo melanje avèk nou. Yo pa ka diferansye ni nou menm, ni timoun yo. Se, mwen Manayka, nou pa janm konprann sa k fè moun ap gade nou an. Se lè sa n vin reyalize, nou di, ah, se manto timoun! N achte manto timoun epi e mantal nou gen, e pa manto se mantal. Epi guys, nou nan mwens 40, manto a pa menm ka kenbe mwens 10 menm. Tèlman nou te frèt, nou te frèt. W ap wè gade ti manto oranj lan sou mwen, epi m gon lòt manto woz nan menm. Epi gade, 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 gade tenis nan pye Naïka nan nèj. Tenis nan nèj. Nou pa bon menm, nou fini just Just come. Depi w parèt wè de just come. Epi grèf nou nan tèt nou tankou e. Milatre. Gade sousi nou, gade eta figi m. Oh! Men dèlè! M te pran yon kout, yon kout fredi. Gade eta Farah. Simone, gen anpil moun lè y ap gade m yo toujou di m konsa, koulè m, koulè m diferan. Depi lè Farah rantre isit, Farah a granman. M a granman, m chanje koulè fredi. An ete, li gon koulè. An ivè, li gon koulè. Gen moun ki wè m yo di m konsa, oh, m ap douko. E pa vre. Men m on koulè, pye m on koulè, de kwis m on koulè, estoma m on koulè, n ap wè la, gade. Kou m on koulè. Wi. Tout kò m chanje nèt, fredi an chanje kò mwen. Tande yo di moun, fredi fè moun byen. Fredi pa fè m byen menm menm. Bon, men chalè a menm nan li boukannen w, donk li fin avè w nèt. Sa se te premyè ete nou. Nan kay nou pou kont nou. Kanada, lè sa nou te gentan demenaje, nou nan apatman nou pou kont nou, nou granmoun, moun pa rele nou, moun pa moun pa di nou, oh, desann volim nou a 10. E pa sa ankò tou non. E pa sa ankò tou non. Tout minwi n ap bwè, mwens, n ap bwè 40 pousan, n ap bwè 40 pousan alkòl. Non. M ap vomi a goch, pa ka vomi a. Oh, move souvni Naïka, arèt. Gade l fè tout kò m fè chè de poul. M pa gentan ba nou story sa, guys. Wow, gade, m pa alèz. Se te So, nou te vrèman, guys, nou t ap jwi jenès nou. De jèn timoun ki antre Kanada, ki nan kay yo pou kont yo, guys. Nou te jwi, nou te jwi. Malgre nou te jwi, men a mwatye la. Pa vrèman jwi, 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 Nou te toujou kwense. Nou te toujou de timoun ki kwense, kòmsi pa renmen soti. Tout jwi a, se anndan kay, wi. Anndan kay, nou pa janm soti. Nou bezwen soule nou, nou soule nou anndan kay, nou chak lè gen chanm nou. Nou fè nou anndan kay, nou pa soti. Yep. Donk, on ti foto nou te fè jou sa. Oh! Nou pa t sipoze te fin pale de Ayiti san foto sa. Byen ke sousi m te ekstrèmman fonse e bout, but I was so cute. Men mwen, m te renmen lè Naïka met ti bagay mawon bagay sa sou li. M gen toujou. Vrèman. Ah wè? Fè l antre sou mwen non. Eben fè m kado. Ou bay kouraj? Ban mwen l non. Oh, m ap ba ou. Eben ban mwen l. Gade w demand an li. Men dènye foto zonzon m. Kòman fè nou pa t wè foto sa avan n rive nan Kanada? Gade w koze! Fò n montre foto sa. Sa se ti foto Ayiti. M pa konn sa k pase pye Farah. Pye Farah tankou de spaghetti k plwaye. Mwen menm se te pitit, pitit, pitit Catherine Flon, si nou pa t konn sa. Bleu et rouge, c'est la couleur de mon drapeau. Ay, mezanmi. Ki pase M pa konn poukisa m te penyen tèt mwen konsa. Ban m zoume pou m wè. M pa konn poukisa m te kon penyen konsa. E poutan m te santi m te moun ki te pi bèl o mond. Bèl kòm. Men sa m renmen nan foto sa guys, se gon bèl istwa dèyè l. Se ke lè sa nou t al pote èd ansanm avèk moun ki te viktim Okay nan ouragan Matthew. So wè la nou te gen yon, kot Farah te chita a, pa lòt bò te gen yon chanm ki te plen manje, ke nou t ap òganize pou nou al pote èd. So, menm si li pa t bèl ti pitit. Men, sa k te enpòtan pou nou, se te jès. Donk nou rete, konbyen foto nou ta bon pou isi? Sa lè nou t al nan klèb, lè sa, klèb ou legliz? Ah, legliz, se te yon 31 desanm pou antre premye janvye. Nou t al di Bondye mèsi pou 2017. Nou te cute, guys. Koulè pou La, se lè Naïka te. Ou fè m gen nostalji. Sexy, ti chèn li nan kou l, tankou se Aqua Girl. Aquawoman. M toujou bèl, but la m sanble yon pòmdetè. M ap tann lè bebe soti sou mwen nèt. Ah chérie, on s'en fout de pwa moun. Donk, la, se ti foto m. M t ap aprann fè eyeliner. Lè sa w te gen 25 an. 25 an? Ah, m pa sonje. Bon, 25 an. Ou te cute, God. Te bèl. Men Farah te toujou plen cheve devan tèt. Wè, m te toujou. Bon, kounye a la, yo la toujou, wi. Men pa menm jan. Bon! Premye fwa n al nan klèb isit. Timoun, foto sa, non, ou p ap rate l, non? Non, m p ap rate l. Kite l la, kite l la. Farah vomi nan bòt mwen, timoun. M ap mache bòt mwen, bòt la se tchòt, tchòt. Tèlman Farah vomi. Guys, e pa fòt mwen. Fòt kiyès? M rive nan yon klèb. M rive nan yon klèb. Nou rive, mwen menm Naïka kouzin mwen, nou kòmanse ap byen depoze, byen depoze, bam! Epi gon nèg ki parèt pou l montre nou ke l jènjan, l kòmanse ap achte. Li kòmanse ap achte. Oh! E pa fasil ou jwenn bagay sa. Ay, mezanmi! Sitou nèg isit. M bwè. M bwè. Farah di se pou li sèlman nèg la pa peye. M pa bezwen konnen. Epi tou l ap peye, m pa menm wè fas nèg la menm. Sèlman m konnen li te djenn. M pa menm wè fas tèt li menm. Gade. Ou pa wont. M annik bwè epi al danse. Si Farah pa fè nèg sa boule 500 dola nan alkòl sèlman, konn Farah pa fè nèg la. M annik bwè al danse, bwè al danse, bwè al danse. M pa menm konnen. E sitou nou menm, lè sa nou te manje kont nou avan n al nan klèb. Nou te manje anpil. Kounye a la aprè sa, men nou menm lè n ap antre kay granmoun nan, epi granmoun nan menm n ap dòmi, se le Sentespri, o non di Pè, di Fis e di Sentespri, nou pa ka pale fò. Kouzin mwen ap di Naïka, hey, veye Farah pou Farah pa pale. E mwen m se wè! Turn up! Li antre a tout klèb la nan bouch li. Ya, m ap lage rès yo pou nou, pou nou jis ka enjoy, paske nou pa vle fè videyo a Nou pa vle fè videyo a long, donk n ap mete tout rès foto yo. Pou nou ka di kòman sa nou panse, èske nou te pi cute lontan, èske kounye a nou pi bèl? M panse gen evolisyon, monchè, gen evolisyon, mezanmi. Wi, nan makeup yo. Arèt. Non, menm lè nou retire, mwen menm ka retire fo sil la devan nan ekran, m retire gloss la nan bouch mwen, m retire fil, nou ap still bèl. Kòm, se pa makeup. Yo wè nou san makeup deja tou nan chanèl la. Donk, se pa grav, guys. Donk, nou di nou, mèsi, reyaji, ekri nan kòmantè yo kòman nou te ye, kòman nou aprè nan, aprè videyo a, n ap mete tout foto yo aprè videyo a, grenn pa grenn pou nou kapab wè kòman nou te ye, epi enjoy nou. Donk, mèsi, mèsi ak tout moun ki abòne, tout moun. Oh, nou a 2K! So nou pa ka rate sa, guys! Thank you! Welcome, baby! Epi, Mikeline, Fabi, al ba yo love la, fè yo rive a 50K, ok? Wi, 50K avan mwa jen an fini. Donk, guys, Yo gen anpil kado. Wè si nou pa leve pi lwen, Faina k ap pran kado sa. Kouri, kouri, paske mwen menm piblisite m nan, m gentan kòmanse l deja. Donk, kouri. Oh, m kraze telefòn nan, piblisite a genlè ap kanpe, wi, bye. Donk, fè yo rive ak 50K, nou menm fè nou monte chanèl lan pi wo toujou. Nou gen objektif tou wi, 5K avan jiyè. Èske nou kapab fè sa? N ap fè l, n ap fè l, n ap fè l, n ap fè l. Dakò, bye. Peace. Bye. Peace and love.